sa k rive a, se pa yon bagay ke nou pa t konnen deja. Sa vle di, yon bagay nou konnen depi 3 zan. Donk, men repons la, depi 3 zan ke nou konn sa. Donk, la jalousie rend l'homme méchant, voilà tout. Bonswa tout moun, byenvini. Je salue ma femme Juana Lazare, Pierre Paul Charles. Epi vwala, toujou ferme la barre en matière d'objectivité, mais cependant, quand des groupes politiques manipulent des gens par rapport à certaines initiatives, donk, m pa gen pou m di, paske an fèt, fòk nou kontinye batay pou demokrasi ka boujonnen, mais nous ne pouvons plus céder au chantage. Donk, c'est une histoire, une page tournée. Donc, il n'y a pas de haine, il n'y a rien du tout. Kankou gon chantè k rele m, chantè a di, se paske se sa w ye a. Donk, sa m ye a e li m ap toujou rete. M p ap pale de sa. Apre 4 semèn, 3 semèn, 2 semèn, 1 semèn, ça va être d'autres éléments de l'actualité, men Gary Pierre Paul Charles sera toujours là e sa p ap bloke m pou m atenn objektif mwen an. Men sa ki enpòtan, c'est que ceux qui ont vendu le pays, ceux qui ont détruit la République, donk yo p ap ka dirije peyi sa ankò. C'est une décision que j'ai prise. 3 semèn, 2 semèn, 1 semèn, ça va être d'autres éléments de l'actualité, men Gary Pierre Paul Charles sera toujours là e sa p ap bloke m pou m atenn objektif mwen an. Men sa ki enpòtan, c'est que ceux qui ont vendu le pays, ceux qui ont détruit la République, donk yo p ap ka dirije peyi sa ankò. C'est une décision que j'ai prise. Les voleurs, les assassins, les dilapidateurs des fonds de l'État, yo p ap kapab. Epi, c'est ma position. Epi, ann kite l mache, kankou Zagalo di, kite l mache. Plus tard, je vais jouer au foot, comme d'habitude. Jan m wè w ye la vre. Jan w anfòm la vre. Kiyès? Ou anfòm? Konbyen gòl ou pral bay la menm? Petèt 2 ou 3. 2 ou 3 nou pral bay. Yo pale m anpil wi de ou menm. Nan foutbòl la? Nan foutbòl la, m sezi wi. Mwen menm, sèl sa m di, se wè pou m wè. Wè pou wè. Non, fò m wè wi. Donk, parlons de choses sérieuses. Dans un pays comme Haïti, où il y a tant de misère, où les gangs font la loi, où ceux qui font de la politique ont échoué. Donc, nous autres, nous avons des préoccupations plus importantes. Des préoccupations ki ka pèmèt nou reflechi sou sosyete a. Men nou pa pral reflechi sur le fait de faire du mal à d'autres. C'est une première chose. La deuxième chose, quand des politiques tentent de manipuler l'opinion publique en faveur ou bien et les politiques achètent, Koute sa m ap di w la, achètent, donnent de l'argent pour acheter ou pour set up quelqu'un. Pou bloke lelan politik. E de Gary Pierre Paul Charles ou mouri nan fim nan, ça me rend beaucoup plus populaire. Bonsoir, mon cher ami. Ici, je vais baisser. Ann avanse, ann avanse. Bonswa tout moun. E moun ki t ap di, èske ap gen emisyon, ki pwoblèm ki gen? Radyo a tonbe boutilye. Radyo a pa tonbe boutilye. Depi nou la, ap toujou gen emisyon. Ebyen, aprè midi a nou la, nou pral pale politik. Yon pakèt dosye nan aktyalite a la, fò nou pale. M kwè nou pral gen pou nou pale avèk. Non, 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 n ap pale avèk yon moun ki konsène, paske bagay sa la, sa k parèt la la depi lontan. Donk, kote, èske telefòn nan pare? Wi, telefòn nan la. Wi, wi, wi. Li la lontan, donk aprè le sondaj, donk, on a acheté. Men, m gon blag pou m ba nou, wi. Èske m ka ba nou blag sa a? Sa li la menm, sa li la. Hein? Pale avè nou non GPPC. Hein? Tout peyi ap tande w. Non, non, gon blag pou n bay. Tu vois, kòmsi, Moun nan, kòmsi, sa pa enterese m non, men, yon moun ki rele m zanmi, ah, monchè. Fò m di w depi lontan, hein, depi kèk jou, moun nan rele m, li di m sa. Mwen bay moun nan yon repons deranjant. Depi lè sa, m konn sa ap pase. Ah, ok. M deranje moun nan. Anpil. Paske j'ai dit à la personne, il s'agit d'une femme. Et je ne savais pas que cette personne, que cet homme-là vivait avec un homme. Ah, bon. E, donk, m pa konnen. Donk, sètadi, mechanste a ogmante. Bon, e pa fòt mwen. Nou konnen m ap di nou tout bagay. Gade, m gen tout bagay pou m eksplike nou. Tout bagay m ap eksplike nou. Nou konnen ki jan m ye. Pa gen anyen m p ap eksplike nou. Men, m resevwa plizyè kout fil de zanmi, etsetera, etsetera, etsetera. Mentnan, pou lapolitik, e, e politik nou vin fè. Pou lapolitik, dizon ke fò n rele zanmi an dabò, zanmi ki te genyen an, paske ou gen nimewo telefòn li? Non, m pa genyen, non. Ou pa genyen ni, misye? Ban m gade pou m wè si w ka jwenn misye. Gade. Donk, Ou mèt lonje l ban mwen la. Men misye, rele misye nan nimewo sa, rele l an dirèk, pa sou WhatsApp non papa. Ou te met minit? Donk, pandan w ap chache l la, ban m di moun yon bagay. Peyi a ekstrèmeman difisil e dan lè kòmantè de sèten gwoup politik, e mwen desele, kòmsi, m ta vle di w, enplikasyon e patisipasyon de moun nan sa. Men, sa yo pa fè nouvèl. Sa yo pa fè nouvèl, fò n vanse. Nouvèl la, se sa. Ou pa, e ou genlè chanje l? Non, m pa chanje l, non. Ou pa wè l, m te ba ou l. M poko. Donk, bon, m ba ou l. Anje w pa bon, non? A, si w pa wè nimewo telefòn sa. Donk, e, anvan, pandan moun yo ap fè, yo ap chache l la, gon bagay m ta renmen di moun yo. Ke m te di deja. Ou wè politik? Politik se pa yon syans ki fasil, men tout moun konprann yo ka fè politik. E des, kòmsi lè yon bagay fèt, gon rezilta k sòti, e ke rezilta a sòti, se pa yon bagay planifye, se pa entansyon yon moun te genyen pou te kapab mete yon moun devan pa rapò a yon lòt. Donk, fò yon moun konprann ke nan peyi sa, ou konprann, ban mwen, fò w rele l anvan sou sa pou kapab di sa, prete mwen, ou konprann, fò yon moun nan peyi sa konprann, Davidson, ke se pa, gade, E pa sa yo ki detèminan nan lavi. Sa k detèminan nan lavi, se travay w ap fè, rezilta w ap pòte e kijan w ap fè sa. Sa vle di, fò nèg, fò moun pa travesti. Alo? Wi, y ap rele w sou yon lòt nimewo. Davidson, nimewo k ap sonnen an, li k ap rele w kounye a. Ou mèt pran l. Ok. Wi, fò moun pa travesti reyalite. Wè? Donk, reyalite a, se pirman senpleman yon setòp. Pa gen anyen ankò. Ok? Donk, m a gentan eksplike nou jan bagay la pase, paske l pase. Li la, li la. Ou mèt ret la, fè yon ti tan retire sou speakerphone. Ok. Donk, mentnan, lè Scoop pran yon inisyativ pou l fè yon demach pou peyi a, Pa konprann demach la byeze. Pa konprann tou demach la vize a favorize yon moun.